Ti vyann nan kòmanse gen yon bèl ti koulè anvan nou mete l anba fou a. Bèl bagay nèt. Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Jodi a nou pral fè yon ti resèt pou fèt Valanten an ki pral vini an. Jodi a n ap fè yon ti resèt poul boure oswa tete poul boure. Ok? Pou nou kòmanse, n ap bezwen 3 tete poul. Pa m yo te friz, m retire nan frizè a, m poko koupe sachè a. N ap bezwen fwomaj, mwen gen 2 kalite fwomaj, nou ka itilize nenpòt fwomaj nou renmen. Mwen, m ap itilize sa ki rele Gouda, avè m ap itilize sa ki rele Parmesan cheese la. Nou ka wè l? E n ap bezwen bwa dan. N ap bezwen on pake sazon. N ap bezwen 2 ti kiyè epis. N ap bezwen on grenn sitwon. N ap bezwen sèl avèk pwav. Mwen gen tomat sèch ki nan on ti lwil mwen pral itilize. N ap bezwen epina. Fò m montre nou sachè a. Ok. N ap bezwen dlo zoranj si. Si nou pa gen dlo zoranj si a, nou ka itilize dlo sitwon. N ap bezwen on ti, sa se on, kijan yo rele sa an anglè? Se on ti seasoning ki gen pwav, ki gen sèl, ki gen lòt bagay ladan. E se all purpose seasoning an anglè. N ap bezwen lay avèk poud lay. N ap bezwen poud ki rele Italian seasoning nan. N ap bezwen poud bazil la. N ap bezwen on ti piman. Mwen gen lwil doliv. E si nou pa gen tout epis sa yo, se lòt nou genyen, nou ka itilize lòt. Se mwen menm ki chwazi mete tout sa yo ladan, ok? Pa bliye tcheke anba videyo sa, kote m ap ekri tout lis engredyan yo pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Premye sa m ap fè, m ap pran sitwon an, m ap moule sitwon an pou plis ji ka soti ladan. Rache sitwon an, koupe sitwon an. Pou l ka pare, lè nou kòmanse netwaye vyann nan, mete l sou kote. Mwen gen on sizo kizin avèk on kouto. Men tete poul yo. Ban m montre nou. Jan m konn di nou an, tete poul isi gen de lè pi chè pase on poul an ke. M ap retire tout grès sa yo, tout bout grès sa yo, paske nou pa bezwen sa yo nan resèt la. Ok. Bat pou retire pi fò sou kab, san w pa gaspiye vyann nan. Si se premye fwa nou vin sou chanèl la, byenveni sou chanèl la. Pa bliye abone avèk chanèl la anvan nou ale. Epi tou, si nou poko, pouse ti klòch la pou l ka fè nou konnen chak kon mwen lage on ti videyo. Epi si nou poko al swiv mwen sou Instagram, Snapchat, Facebook, al fè sa touswit. Mèsi, mèsi davans. Jan nou wè m ap fè a, m ap annik retire grès yo. Sitou kounye a nan bagay kowona sa, m konnen pa gen anpil moun ki pral soti al nan restoran pou fèt Valanten. Sa vle di, men yon ti resèt tou fasil, m ap montre nou pou nou ka fè. Fè ti resèt sa pou mennaj nou, medam, mesye, fè ti resèt sa pou mennaj nou, pou tout moun ka satisfè. Si se yon gason, mennaj ou pa konn fè manje, pa kritike l, moutre l, fè ti manje pou li, ok? M tou ba nou yon ti leson la. Ok, kounye a w ap pran kouto a, w ap kenbe tete poul la, ban m retire ti grès sa. Kenbe tete poul la, kounye a nou pral fè yon ti pòch. Men fè pòch la san w pa pèse anba l, ok? Paske se nan pòch sa nou pral mete fwomaj la avèk epina. Jan m di nou an, fè pòch la san nou pa pèse l anba pou l pa gen tou. Ok? Nou wè jan l ye? Kounye a, lè nou mete tout bagay anndan l, nou ka fèmen l fasil. E m ap pran sitwon an. Pase sitwon an menm jan lè nou konn ap netwaye nenpòt vyann. Pije yon ti ji sitwon anndan l. Byen pase. Ou konnen nou menm lakay nou, nou pa ka kwit vyann san nou pa netwaye l. Ok? An apre m pral rense l anba yon dlo cho. Nou pa bezwen chode l paske se anba fou nou pral kwit li tou. Men si nou vle, nou mèt chode l, men mwen m p ap chode pa m nan, m ap rense l anba yon dlo byen byen cho. Ok? An apre, lè m fin fè tou lòt de sa yo, m ap retounen pou nou ka mete epis ladan. Kounye a sa nou pral fè, nou pral pran epis la, mete l nan yon lòt bòl. Nou konnen mwen pa renmen kite anyen gaspiye. M pral pase men m nan sa apre. M ap pran sazon an. M ap itilize demi pake, demi nan pake a. N ap pran fèy bazil la. N ap itilize yon ti kiyè. Ok. Sa se yon ti resèt klasik. N ap pran poud lay la, n ap mete yon ti kiyè tou. M pa menm bezwen mezire paske mwen konn ki valè k ap fè ti kiyè a. Sa se poud pike a. M ap itilize yon ti kal, paske m pa vle pou l twò pike. Sa yon piman pike li ye. M ap itilize poud italyen an. M montre nou non an ankò. M ap itilize sa ki gen sèl avèk pwav, men pa itilize anpil pou nou pa fè l sale. Si nou vle, nou mèt annik mete sèl avèk pwav. Kounye a ladan, mwen pral mete ji zoranj si a. M ap mete 3 ti kiyè ji zoranj si pou l ka gen bon bon ti asid ladan. Ok. M ap mete yon ti kal lwil doliv ladan tou, yon ti kiyè lwil doliv. Brase tout bagay ansanm. Mwen renmen goute epis la tou. Anvan mwen mete l pou m ka konnen si l gen bon ti sèl. Mwen pral pran yon fouchèt anvan nou kòmanse. Kounye a m ap pran men m, pran yon ti epis la. Pòch la nou te fè a, byen pase epis la anndan pòch la. Pase l tout dèyè vyann nan, nan tout kò vyann nan. Mwen renmen fè sa grenn pa grenn pou m ka konnen epis la byen antre. Men ti epis la m sot goute a manke trangle m, Senyè. Ok. Paske, lè n ap ba moun yon bout vyann, fò vyann nan byen, byen, byen marine pou gou a ka byen antre nan vyann nan. Lè nou fin fè sa, nou pral mete l nan frijidè pou omwen 1 èdtan, men si nou ka fè l pou 24 èdtan, li t ap bon anpil, anpil, anpil. Men omwen 1 èdtan pou nou kite l marine, ok? M ap fin retire tout rès yo. Konsa, ba vyann nan bon ti masaj li. Mwen menm sa m renmen fè, mwen renmen pran fouchèt, annik jige l. Men pa fè twòp tou ladan. Jige l, jige l. Pou tout epis la ka byen antre ladan. Ok. M pral kouvri l, mete l nan frijidè a pou 24 èdtan. Ok, vyann mwen gentan pare. Tete poul yo, m ap pran youn. Mwen mete papye aliminyòm sou sa pou m pa fè twòp salte. Ok. Nou ka wè anndan l. Kounye a sa nou pral fè, men tomat sèch la. mwen te moutre nou an. Jan m di nou, nou ka mete nenpòt sa nou vle andedan. Se mwen menm ki chwazi mete sa yo. Nou ka mete dyondyon fre a anndan l, nou ka mete tomat fre si nou vle, men sa se epina. Ou pa menm bezwen kouto pou rache l menm. Mwen rense yo. Ou konnen li toujou nesesè pou nou rense bagay yo anvan nou itilize yo. Kounye a, men de kalite fwomaj la. M ap fè twòp bri nan tèt nou la wi, mezanmi. M ap mete premye a anvan, sa se pamezan nan. Lòt la m te graje. Jan m di nou an, sa se yon ti resèt klasik, e pa bagay nou manje chak jou. Ti bagay nou fè pou ti boubou nou, pou ti fèt, ok? Jan nou wè la, mwen byen boure l. Pouse l dèyè, byen pouse, si l pa vle rete, si l ap fè enteresan. N ap pran bwa dan, e avèk sa nou pral fè l fèmen. Nou wè? Annik pran yon bwa dan, m ta swete nou te wè l. Fèmen l. Nou ka wè? Kòmsi yon bagay n ap koud. Sa pa vle koud non li menm. Ok. Paske si nou pa kite l, si nou pa fèmen l, fwomaj la ap boule anndan l. Konsa. Nou pral kwit li anba fou, men si nou pa gen fou, nou ka kwit li nan nenpòt recho, paske m ap kòmanse kwit li sou fou a, annapre mwen pral mete l anba fou a. Ban m mete yon lòt bwa dan ankò pou m ka pi fèmen l pi byen. Ok. Kounye a nou wè li koud nèt. Ok. Mwen pral kontinye fè rès yo, annapre m ap montre nou kijan pou nou kwit li. M ap itilize kastòl lou sa ki gentan byen cho. M ap pran yon ti lwil doliv, m ap mete anba l. Jan m di nou an, n ap kòmanse kwit li sou fou a, annapre n ap fini l anba fou a. Men si nou pa vle itilize anba fou a, e m ap montre nou ki teknik nou ka fè. M ap pran vyann nan, mete l, se son sa n ap chache. M ap pran lòt la, kaswòl mwen an genlè twò piti, m ap fè lòt twazyèm nan rezèv pou m ka mete l nan yon lòt kaswòl. M gen youn ki pi gwo, si m konnen li menm mwen te itilize, men pa gen pwoblèm. Si nou pa vle fè l anba fou, nou ka desann volim nan, mete yon kouvèti sou li pou l ka byen kwit. Lè nou vire l ankò, kontinye kouvri l pou l ka byen kwit. Se sa ki ka kòz nou ka kwit li sou fou a. Men jan m di nou an, mwen menm se anba fou a m ap kontinye kwit li. M ap kite yon bò pran yon bèl koulè anvan mwen vire l, men tcheke l apre 2, 3 minit. Annapre pou nou vire l nan lòt bò a pou nou ka kite yo pran bèl koulè anvan nou mete l anba fou a. Si se anba fou nou pral kwit li, ouvè fou nou sou 375 degre. Mwen gentan vire sa pou m te ka fè plas pou lòt la. Paske nou konnen vyann nan pa ka gen nanm pase m. Vire lòt la ankò, mwen wè yon ti epina ap bat pou l sòti. M ap kite lòt bò a pran yon ti koulè ankò. Ti vyann nan gentan gen yon bèl ti koulè anvan nou mete l anba fou a. Bèl bagay nèt. Si nou vle, anvan nou mete l anba fou a, nou ka pran yon papye aliminyòm, nou kouvri l pou sa ap kòz pifò chalè a rete nan chodyè a. Men mwen menm, mwen p ap itilize papye aliminyòm. M ap annik pran l konsa, mete l anba fou a pou 45 minit. Ti resèt la fin fè, kounye a sa nou pral fè anvan nou koupe l, n ap retire bwa dan yo, paske pou nou pa ba mari nou, madanm nou, oswa mennaj nou manje bwa dan. Nou t ap tou gate Valentin sa. Retire bwa dan yo. Mwen te kite l kwit pou tout 45 minit la, annapre m te kite l kwit pou yon lòt 5 minit pou m te ka bay l yon ti koulè. Mwen te ouvè fou a sou broil. Ok, ban m fè yon ti visye nan ti bout sa. Bèl ti koulè. Oh ya, bon ti asid. Bon bagay nèt. Malgre se tete poul, men fò nou byen, byen, byen pran swen l pou l ka gen bon gou. Ou konnen se yon gwo bout chè poul, vyann poul li ye. E m ap bat m retire tout ti bwa dan yo. M a gentan retire lòt la. Donk m koupe l pou nou. Pou videyo a pa twò long. Pou nou ka wè. M pral manje sa yon ti salad. M di nou ka mete lòt bagay ladan, nou wè vyann nan kwit. Nou ka mete asparagus ladan. Sa nou vle manje avè l la, nou ka mete l, boure l anndan l. Mwen annik ba nou egzanp lan, men nou ka fè l jan nou vle avèk sa nou vle anndan l. Li cho. Yes, yes, yes. Vyann nan di w manje l. M pral manje gwo bout sa. Men sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la si nou poko. Pataje ti videyo sa tout zanmi nou, tout fanmi nou. M ta swete nou pral pase yon bèl ti fèt Valentin. Fè ti resèt sa pou mennaj nou. Gade. N a di m sa nou jwenn apre. Ok? Mèsi paske nou gade videyo a. I love you for watching. Kontinye pwoteje tèt nou. N a wè nan yon lòt videyo. Kite yon comment anba pou mwen. Di m sa nou panse. Bye bye.